Pwoblèm sa m gen la, sèl pastè Chris wi k ka ede m. Lè m rive kote l lakay li gen, m a esplike l petèt l ap konprann. Alo. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Mwen p ap mimire ni kriye, men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li. Bonswa. Bonswa, pastè. Sè Fali, kòman w ye? Anfòm, wi, pas. Ou fè yon pase wè nou la. Wi, m vin pale yon bagay avèk ou. Se sa, se sa, se sa. M wè vizaj lan ti jan deprime, sa k pase la? Ebyen, w konnen, pwoblèm. Mwen pa ka kite w kanpe la, non. Kote Scooby-Doo? Scooby-Doo! Vini avèk yon chèz pou demwazèl la, se. Degaje w Scooby-Doo, sè Fali pa ka rete kanpe a. Depi w wè l vini nan kote nou la, se pale n vin pale, fòk nou pale. Wi, fòk nou pale. Se yon sèl fanmi an nou ye. Legliz se yon sèl fanmi. Wi, se yon sèl fanmi, se sa. Se yon sèl fanmi legliz. Sa w di a se sa pastè, se sa. Konprann frè Jòb, ou sonje pwoblèm sè Marguerite te genyen dènyeman? Si n pa t yon sèl fanmi. Se gwo priyè wi ki sòti sè Marguerite nan sa l te ye a. Egzakteman. Pale avèk nou non frè. Bon pastè, mwen vin kote w la pou mwen ka fè w yon pa de yon desizyon ke mwen pran. Ok, ou pral, ou pral, ou pral, w ap pran desizyon pou w marye ane sa paske m konnen ou pa gen moun nan men w, fòk ou gen yon sitwayen nan men w legliz la, yon frè nan men w, pou ke w marye nòmalman menm jan ak tout moun. Non, se pa sa, se pa sa. Kòman? Mwen vin fè w pa de yon desizyon ke m ap pran, se ke w konnen anpil pwoblèm, twòp pwoblèm, m pa ka jwenn solisyon pou pwoblèm yo. E priye pou priye. Bon, e sèl sa m pral di la, sèl desizyon sa mwen ki ka kòmsi fè yon bagay pou mwen. Bon, mwen deside pou mwen swiside tèt mwen. Oh! Mezanmi. Kote w jwenn a koze sila w ap pale la, Sè Fayli? Ou bliye ki Bondye w ap sèvi? Men kote w jwenn a ide satanik sa a, w ap swiside tèt ou? Yo pa fè w konnen ke Bib la fè w konnen ke swiside se gwo peche. Ok? Pa bliye Bondye w ap sèvi a ladann pou met konfyans ou. Mwen konnen, men se sèl desizyon sa mwen ka pran. Nan nenpòt pwoblèm ou ye, Bondye ka delivre w. Retounen sou jenou w, priye nou menm legliz la, mwen menm, Frè Jòb, n ap ede w priye pou w ka reprann ou. Ok? Se pou sa Bondye, se misyon sa a nou vin fè. Ok? Se sòlda nou ye, nou se sòlda Jezi. Bagay sa nou pa vle tande l ankò. Ok? Se bagay ki met dlo nan je, ou konprann? Bon, ou konnen ke mwen gen anpil byen. Wi, nou konn sa, nou konn sa. Ou se youn nan moun ki vrèman itil legliz la, nou konn sa. Men, si n bon, si n pèdi w la, hein? Etan done ke mwen pral swiside tèt mwen, mwen kòmsi t ap kite tout byen m yo pou legliz lan. Oh! W ap kite tout byen w pou legliz la. Lè w pale de tout byen w, ou pale de tout byen nèt. Tout bagay mwen nèt, m t ap kite yo an favè de legliz lan. Ah bon! Alò, Sè Fayli, fò m di w sa, sa s on lòt ka. Nan ka sa a, n ap priye pou ou, pou Bondye resevwa nanm ou, pou nanm ou repoze an pè. Oh pastè.